ou ta wè pastè Amel pral nan prizon, pa fè kè sote pou mwen. M sou kont Bondye, à Dieu soit la gloire. Levanjil pi rèd. M vin nan Pòtoprens epi nan preparatwa 2, kounye a w kapab di dezyèm ane. M leve nan Site Kadè, Dèlma 24. M konvèti a 18 an. Depi m konvèti a 18 an, papa m te di m yon mo. Li te di, ti mesye, m ap voye nou Pòtoprens. M konnen gason nou yo, jou n al kouche yon fi, nou ansent li. Li di n ap tounen nan pwovens pou n al plante mayi, plante manyòk, fouye tou. Lè m gade m wè mizè Abitan ap pase. Bagay sa a m pa t renmen l. M fè respè m. Pandan 18 an nan levanjil, a 18 an m konvèti a, antanke gason m jwenn anpil avantaj fi. Anpil, anpil. M pa manyen youn. M fè setan byen avèk madanm sa a. Setan byen kòm kretyen, n ap preche levanjil ansanm. M te toujou pi gran pase l nan levanjil, malgre l te konvèti avan m, men m te avanse. Li wè e pa vakabon m ye, li byen avè m. Nou fè setan byen. Pandan setan byen an, Lesenyè revele m se li l ap ban mwen kòm ti boubout mwen. Pandan setan byen an, men li la a, m pa t janm fè tantativ sou li yon jou. Nou gen règ nou. M fè twazan fiyanse avè l. Lè m fin prezante l sa Bondye montre m li menm tou li genyen, m avan tout bagay, m al n al chita a manman n, nou chita pale. Menm lè manman an pa t resevwa mwen, paske afè m pa t bon, m pa t sanble moun. Men, li menm li te gen yon zye espirityèl, li te dakò m. Ou wè jan l ap gade mwen? M pa t, pou mwen menm, m pa t wè sa l t aksepte nan mwen. Ke inikman levanjil. Yo pase l nan betiz, yo mande kote l pral a sa a. Yo pran plezi avè l, li di m sèten se yon òm de Dye k nan men m. Lesenyè di m, men sa l ban mwen kòm pi gwo djòb mwen. Fè twazan renmen avè l. M pa janm fè tantativ pou m kouche l. On jou menn la a, m pa gen dosye vagabondaj. E nan tout site kote m leve a, nan tout Dèlma, tout ansyen moun ki konnen lafanmi Lafleur konnen pa genyen vagabondaj nan mitan nou. Mèsi. Mwen te pase responsab konbatan, Association les Combattants nan dezyèm avni. M fè 17 an ladan l. M pa tcheke yon fi. M vin direktè seminè de Fontamara pandan 8 an. Pastè Michael se la l pran premyè fòmasyon teyolojik li. Anba menm li pran fòmasyon teyolojik. Chaje fi ladan yo ki trè kole avèk mwen. M pa gen youn ke m touche. Par la grâce de Dieu. Mwen vin responsab yon vèy de nwi an 2000, an 96. Premyè vèy de nwi m an 96. Chaje fanm. Tout kalite fi ladan yo. E Lè w gen onksyon, l rale moun sou ou. Pa egzanp, Poliette, madanm sa w wè la, li te vin jwenn mwen tou fiyanse, se mwen k marye l, etsetera. On pil, on pil avè on pakèt nan peyi a. Mwen vle di tout kominote dan lemonn k ap tande m, pastè Amel Lafleur, ekonomikman palan, m te trè pa bon. Madanm mwen se pa yon moun lafwa l te ye, li pa t sipoze pran m. Paske m pa t gen kay, m pa t gen machin, m pa t gen tè. Li aksepte pou l te resevwa m avèk Bib an men. E nan jèn gason m kòm predikatè, m mache apye anpil. Mwen soufri anpil. M konn fè 3 jou literal m pa manje. E se pa jene m ap jene. E manje a m pa jwenn. Lè m t ap marye an 91, maryaj mwen dan lansanm, mwen ak madanm mwen nou tèlman pa t bon, nou pa t gen moun sou wout nou ke Jezikri. Maryaj mwen te koute 15 000 goud. E kay ladan l. Lè Amel w ap gade a la, se yon moun Jezi repare. Maryaj mwen te koute 15 000 goud. Lè m di w 15 000 goud la, mèb ladan l, kay ladan l. Donk m pa bezwen mande w. M te anfèmen yon kay nan Site Kadè pou 700 dola pa ane. E lè ane a rive, se avèk anpil difikilte pou m peye l. Al chèche travay, m pran anpil malonèt. Senyè di m, tout lavi w se nan men m li ye, se mwen k ap kondwi w. N ap tande sa m ap di a la a? Lesenyè di, bon, piske m wè ou enterese pou w ede fwaye, li di, m ap fè de ou yon ekriven. Li di, nan rechèch ou, nan kapasite ou genyen, avèk sa m ap enspire w. Li di, ekri yon liv sur la famille. Li ban m lòd la an 96, m te abite Dèlma 20, Dèlma 19, ri Makandal, m leve, m pran tout estrikti pou m ekri, m chita, kwak m pa pase, m pa yon lengwis, m pa pase nan fòmasyon pou m ekri liv, paske m pa t gen mwayen an, men Lesenyè enspire m. Li di m, men kòman moun ekri liv. Li di, m ap fè de ou yon ekriven. Mwen chita, m pran tout dokiman mwen avèk tout ouvraj de konsiltasyon, m pran yo, m prepare mwen, epi mwen ekri premye ouvraj mwen an 1996, Que le mariage soit honoré de tous. Premye ouvraj sa a, nou genyen ladan ni, nou gen ladan ni nan premye ouvraj sa a tout enfòmasyon sur la famille e se yon ouvraj de chevè. Le Nouvelliste te sòti yon nòt pou l di que le mariage soit honoré de tous, c'est l'ouvrage du siècle. E pa mwen ki te peye yo, ni m pa t jwenn avèk yo. Yo di c'est l'ouvrage du siècle, et cetera. M ekri premye ouvraj mwen, m ekri yon dezyèm, m ekri yon twazyèm, chak gen tit pa yo, jiskaske kounye a m sou sizyèm ouvraj. M gen mèt nenpòt 30 nan tèt mwen pou m ekri, se tan m pa gen. M gen tèz m ekri tou, m pa sòti yo. Donk, an kèlke sòt, m pa yon moun ki parese. M fè anpil mouvman pou m viv, pou m pa vòlè, pou m pa raketè. Tout mouvman m fè yo, yo pa rapòte m de grann choz. Men liv la, li rapòte m, liv mwen vann Etazini, li vann Kanada, e tout moun ki wè liv mwen yo, yo apresye yo nan nivo yo kapab. Donk, mentenan, si m rive nan yon lè, m se yon chèf misyon, m ap ede, m gen nenpòt 130 legliz nan peyi a, m ap ede, m gen legliz aletranje, m gen agoch adwat. M p ap rete nan asosyasyon, m p ap rete nan men moun mache agoch adwat pou m gen kòb. Madanm mwen ak pitit mwen m viv nan nivo ke n kapab. Bondye nan syèl la temwen, madanm mwen temwen, pitit mwen, nou soufri anpil. Kounya la, si m ka gen yon 1000 dola ameriken, yon 2000 dola nan pòch mwen pou nou anpè. Nou soufri anpil. Madanm mwen konn bezwen 50 dola Etazini, m pa ka voye l ba li. Pandan ke legliz la ap fonksyone la. Li pa janm travay Etazini pou l ankadre timoun yo, pou w ka wè tout pitit mwen kretyen d'aujourd'hui. Gon bagay k ap veyikile deyò a, m vle pòte presizyon. Y ap veyikile, di pastè Amel milyonè, se youn nan moun ki chaje lajan nan peyi a. Poutèt kisa? Paske m gon vi laj. M pa konnen ki moun ki te janm nan pwoblèm, ou te vin la m pa t ede w. Depi pwoblèm nan jistifye, tout moun ki bezwen on èd m ba ou l. Payen kou kretyen. Pastè deyò kou etc. Misyon sa w wè m ap jere a la, gen mwayen pou m ta gen kòb ladan l pou m ta fè richès mwen ak madanm mwen. Kòb misyon an pa nan men m. Li gen yon ekonòm. E si m ta bezwen depanse yon santim pou misyon an, se ekonòm nan avèk administratè a pou m mande. Kote m ap pale avè w la, m pa gen de kay. Se yon sèl ajoupa m genyen ki gen de twa pyès ladan l pou m pare solèy. On moun ki rich, fò l ta gen kay Miami, fò l ta gen kay tout kote, fò l ta gen richès. M pa gen otèl, m pa gen biznis, m pa gen pyès biznis dans le monde. M gen 17 an depi m fonde yon lekòl, m poko janm benefisye de sa m depanse pou lekòl la. Men administratris la la, men direktè la, m poko janm benefisye yon kòb, yon 100 000 dola ayisyen de lekòl la. M fè lekòl la pou kominote pa m nan, e yon gran lekòl li ye, pou kominote evanjelik la, pou pitit nou pa oblije al nan lekòl payen, kote al nan lekòl sòsye. M fè l pou sa, pou gon kad evanjelik. E lekòl la rive jiska segondè 4, NS 4. Donk, si w ta pran sa kòm biznis, pou mwen l pa biznis, paske nan biznis fò w fè afè. Fò w fè benefis depi 17 an. M pa fè benefis, li pa biznis. M ta renmen l yon biznis pou mwen. Donk, m vle anonse kominote kretyèn nan e tout moun k ap tande nan tout peyi a, sitou nan metwopòl Pòtoprens lan, gon bri k ap kouri deyò a ke m achte yon gwo teren 500 000 dola, epi sa w tande a, sa fè anpil moun, m pa, anpil moun ap kòmante, pale anpil. M vle di tout moun an jeneral, m pa achte teren. M pa achte teren, m pa achte teren. M pa gen kòb pou m achte teren. E si m ta gen kòb pou m achte teren, se dwa mwen. M kwè Leta ban m dwa sivil la, san ke m pa pale w de Bondye. Men m pa gen kòb, m pa achte teren. Se legliz la ki nou gen difikilte lojistik la, pou nou konsète antre nou, nou wè fò nou lapriyè. Nou gen nenpòt 4 an n ap lapriyè pou Bondye ban nou yon teren. Se legliz la k achte teren an. Kòb, m pa t gen kòb ni l pa sot nan pòch mwen. M kontribiye kòm tout moun. E nenpòt asosyasyon dans le monde entier, nan peyi a, nou mèt vin fè odit de pastè Amel Lafleur. Vin fè odit, vin mande n kote n jwenn kòb la, nou achte teren, kote pastè Amel jwenn kòb. Premyèman, n ap monte sou resi, m ban nou, kòm m ban nou ti poul la, pastè Amel pa achte teren. Legliz la achte yon teren, misyon achte yon teren. E l pa, kòb pa sòti nan pòch mwen, m pa gen kanè. Al gade nan tout bank ki genyen, Kanè m poko janm pase yon jou a 10 000 dola ameriken. M pa genyen, ni m pa genyen laba. Lè yon kòb Bondye voye yon kòb ban mwen pou m fè travay li, gen moun ki konn voye, Bondye konn voye kòb ban mwen, enspire moun. Kòb sa, sa m pran l? M pran l m fè misyon avè l. M pran l m ede moun. Donk, m t ap renmen nou byen sezi nan sosyete a. Si se sa n ap fè mwen menm pou n mete m nan difikilte, m ap di nou l ap trè difisil pou nou, paske Bondye ban m la grâce d'intégrité. M pote presizyon an. D'où, menm machin nèf ou wè m ap kouri a, se yon byenneme ke Bondye enspire yon pitit mwen nan lafwa k achte l ban mwen. Depi moun wè machin nan, yo konnen se nèf. M poko janm rantre nan yon mezon m achte yon machin nèf. M pa kwè malpwòp malpwòp. M te ka fè sa. Ni m pa achte machin kredi. Machin sa w wè devan an se yon byenneme, yon pitit mwen nan lafwa. Bondye te fè l gras. Li fè tèt li razè, li diminye tèt li, li menm pou l fè volonte Bondye pou l achte machin sa ban mwen, paske l wè ki mizè m t ap pase nan vye machin gwo kota. Kounye a la, depi m pa an pase yon kota machin nan, yo di men milyonè a, men miltimilyonè a. Bon, m ap di w, an Jezikri, m pa milyonè. An Jezikri, se milyadè m ye. Yo konn di m gen televizyon, m gen radyo. Wi, m genyen l vre. Men m gen 35 an depi Lesenyè ap di m pou m fè radyo pou li. Paske l di levanjil w ap preche a, moun p ap ba w mikwo ankò. Pandansetan, nan epòk la, egare m te ye. M pa konn ni sa, kòman pou fè radyo, m pa konn anyen. Bon egare, bon egare m te ye. M pa konn ni pye ni tèt. Epi Lesenyè tann, li evolye mwen, li evolye mwen jiskaske m konn sa yo rele radyodifizyon pou m arive genyen televizyon. Radyo. Wè televizyon sa m genyen la? Men madanm mwen temwen, se tout vi m nèt m envesti ladan l. Tout sa m genyen, m vide ladan l pou achte aparèy, moun Bondye voye ban m sekou, ban m sipò. E tout sa m gen, m vide ladan l pou wè l ap travay dojoudwi. M pa gen ni asosyasyon, m pa gen menm advertising nou pa gen, piblisite. Lè pou nou jwenn yon ti grenn piblisite a, se bagay de twa mwa. Epi mwen genyen yon payroll pou televizyon an pou 50 000 dola le mwa. Pou televizyon avèk radyo a, 50 000 dola le mwa. Al mande, al tcheke bank yo. Lè m rive pou m peye televizyon, pou m peye, malgre m pa peye yo nan nivo, se dan lafwa avèk sa Bondye met nan pòch mwen. Epi mwen fè payroll televizyon an, etsetera, pou lè detay. Donk, an kèlke sòt, m vle tout kominote tande, teren an, li achte, m ap esplike nou kòman l achte. L achte premyèman pa souverènte Bondye. Dezyèmman, l achte pa kòb lidèchip la. Chak moun wè la a, yo gen yon nonm de kòb yo bay. Gen k bay 2000, gen k bay 3000, gen k bay 1500. Mwen menm, m sonje m lonje 10 000 dola bay Mirèy nan kòb pa m. Sa se youn. Dezyèmman, nou prete anpil. Lè n te rive, nou prete anpil. Tout fichye yo la, nou dwe. M ale nan yon legliz Philadelphia, m pran 34 000 dola. M pran yon egzanp. M prete 34 000 dola. Men papye a la. Legliz, moun Boston, moun Kanada, yo tande n ap achte teren, yo voye kòb ban nou. Agoch, adwat. Kretyen dans le monde entier, yo kontribiye paske yo wè m pa nan rakèt levanjil. Yo kontribiye. Twazyèm sous la se nou menm, pèp sa a ki kontribiye menm jan yo menm fè legliz la la. Lè kòb la rantre, nou pa manje l, nou pa fè wout avè l. Nou fè sa nou di a. Ke Senyè m nan beni w wi. Donk, an kèlke sòt, se pa kòb mwen. Answit, teren an pa achte, ni legliz isi a, li pa sou non m. Li pa sou non m. Papye teren, papye legliz pa sou non m, ni li pa sou non madanm mwen. Nou chita, nou planifye deja tout timoun mwen. M di, menm si m ta mouri, pa janm reklame anyen isi a. Isi a se byen Bondye. Donk, an kèlke sòt, m pa gen de kay, m pa gen pyès de kay, m pa gen twa mezon, nan m pa gen apatman nan Afèmanj, m pa gen anyen ditou nan peyi a. Kote m milyonè, kote tout moun bezwen anvayi a. Donk mwen vi laj, lò moun vin kote m, lide m yo, m pa vle yo soufri. Nan nivo pa m, m ankadre yo. Lè m fon jès avèk yo, se lè m fon jès avèk yo selon bezwen, nesesite, e pa lafwa m fè l. M t ap renmen w byen sezi. Tou dènyèman, m gen yon lidè m rele m, m fè l kado 1000 dola ameriken nan yon kòb ki pa pou mwen. Pandan m fè l kado kòb la, demen si Dye ve yon byeneme voye 1200 ban mwen. Par la foi. M achte les choses de Dieu. M achte machin ba yo par la foi. Rezèv mwen genyen sa m fè. E si w wè m gon on ekip ki avèk mwen, se yon grandè dam ministeryèl. Dotanpli, isi a nou pa ni plante 1000 dola, nou pa nan ni ofrann Salomon, nou pa nan plante poto, nou pa ranmase tout kòb. Men se pou n ta wè se yon ministè ki bay yon modèl nan peyi a. Se pou n ta wè se yon ministè ki bay yon modèl. Isi a, tout moun mèt poze avèk pòch ou. Pòch ou mèt poze, valiz ou mèt poze. Ke m la, ke m pa la, pa gon moun ki ka kase valiz ou. Isi a pa genyen anyen k ap rale l. Pa gen awousa. Donk, mentenan, m panse ke si m nan yon sosyete, m ap viv, m ap pote kontribisyon m konsa nan sosyete a, e san ke m pa pale w on lòt tè, m a di nou, kantite moun m ap ede nan peyi sa a. Epi se mwen ankò ke n ap chèche detwi. M t ap renmen byen serye. Li p ap ka, menm si w pa ka pwoteje m, menm si w pa vle pwoteje m, m sou kont lesyèl. E m ap repete ankò pou tout limanite tande. Kèlkeswa kondisyon an, si m fè tout sa m dwe fè, m di tout sa m dwe di, ou ta wè pastè Amel pral nan prizon, pa fè kè sote pou mwen. M sou kont Bondye, à Dieu soit la gloire, levanjil pi rèd. Levanjil pi rèd. Amèn legliz la. Sa nou di? Levanjil pi rèd. Nou respekte tout moun. Nou pa pè pèsonn. Amèn. Sela vle di ke son moun ou konnen ou ta vle, pa egzanp, m ap pase bò lakay mwen konsa, tande sa yon Ayisyen di. Li di, kèt, si m te kapab m lage kò m devan machin pastè Amel la pou l okipe m. M ap, finalman, ou wè yon bagay. M ap desann tou prè lakay mwen, m ap desann, gen yon eleman ki nan wout la. Li kanpe nan wout la. Li tande machin nan. M klaksone l. M di misye, men pa fè l konsa. M di misye, pa fè l konsa. Ou wè machin nan, ou tande l epi ou kanpe nan mitan lari a. M di w kanpe pou m frape w, kounye a pou m frape w, ou tande ou te gen senatè, tonton w, ou te gen etsetera, ou te gen sa w tande a, ou tande se bandi m te ye. Non, m di misye pa fè l konsa. Epi misye ap gade m l ap ri. Donk, m mande kretyen yo pou n rantre dan lapriyè serye, pou n rete dan lapriyè, etsetera. E pou n fini, si gen vye mesaj k ap distribiye, nou menm pran gad a sa. Lè fini nan sosyete a, Tout moun o nivo pwofesyonèl dwe m sèvis ke l ban mwen, ke m achte. M pa bezwen konn apatenans relijyez ou. On pwofesyonèl rete on pwofesyonèl. M pa bezwen konnen apatenans kwayans ou. On pwofesyonèl rete on pwofesyonèl. E pa bliye, pastè Amel toujou di, pou m fini, isi a, m di l sou lèzond, m repete l plizyè fwa. M priye pou ougan, m priye pou masonlòj, m priye pou pwostitiye, m priye pou pederas. M pa gen pwoblèm avèk youn. Mwen di sa deja. Men senpleman, m ka di pratik la pa bon daprè mwen menm. M ka di pratik la pa selon Labib e l p ap bon pou nanm ou. Se sa m di. Etsetera. M swete ke legliz konprann, nou rete, n ap rete nan lapriyè pou Bondye beni nou, fòtifye nou, pou pa gen anyen deranje nou. Pastè Amel avèk tout feblès mwen, mwen entèg au milieu des hommes devan Bondye, mwen entèg nan sosyete a. E nan levanjil m ap preche a, m pa gen lòt objektif, ni pran fidèl moun, ni parèt pou pi gran ke m ap preche levanjil pou m fè Jezi plèzi. Lè w vin isi a, nou di nou pa bezwen kòb ou, si ou poko konvèti, ou poko fè dosye, etsetera, pa imilye imilye w. Nou respekte tout moun, men nou gen pwòp règ pa nou de fonksyònman isi a. Amèn. E si m fè fot, m peche, m fè yon bagay ki pa bon, m tou prèt pou mande moun padon. Men, m p ap livre tèt mwen a la boucherie pou nenpòt kòman. Moman difisil yo dwe vini, paske se levanjil n ap fè. N ap mande Bondye gras pou n kenbe, men nou pa etone. E m vle di tout moun sa, mare senti w pou n fè levanjil. Levanjil la gen prizon e fo ladan l. Levanjil la genyen baton ladan l. Dayè, si yo tire sou mwen plizyè fwa pou yo tiye m, m pa mouri.